bonswa, sa depan de a lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Régis Wilno, byenvni sou chanèl Wilno Production. Jodi a nou pote yon lòt tutoriel ki enpòtan, ki enteresan, se kijan ou kapab telechaje oubyen pran videyo ak foto sou stati yon moun. Pafwa ou konn wè yon moun nan konn gen yon bèl foto, l konn gen yon bèl videyo sou stati l, ou renmen l men ou pa ka pran l. Donk alèd de videyo sa, ou pral wè li byen fasil pou kapab telechaje, ou kapab telechaje foto ak videyo sou stati yon moun. Alò, gen plizyè videyo ki baze sou sijè sa, men nan ka pa m nan, se ke li pi parèt pi fasil alèd de yon aplikasyon pou kapab pran videyo ak foto sou stati yon moun. Donk, ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan, n ap mande pou ou kapab fè sa. Pa bliye peze ti klòch lan pou resevwa tout lòt videyo nou gen pou n mete an liy yo e like videyo nou yo. Donk, ou menm ki deja abòne avèk chanèl lan, donk pa bliye pataje videyo nou yo e toujou kite ti kòmantè nou yo. Donk pou nou, pou vrèman ou montre ke w ap sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Donk n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Anfèt, nou bèl e byen retounen pou ke vrèman nou kapab montre w kòman ou kapab telechaje, kòman ou kapab telechaje oubyen pran videyo ak foto sou stati yon moun. Premye bagay ou gen pou fè, ou prale sou Play Store, w ap make stati, w ap make stati. Donk, jan w wè link lan ekri anlè a la, w ap make stati. L ap parèt konsa, epi l ap ba ou plizyè aplikasyon ki gen rapò avèk stati, ou kapab download yon foto, tou sa. Donk, etandone ke yo ban m plizyè aplikasyon, ebyen, m ap chwazi youn ladan. M deside m chwazi aplikasyon sa. Donk, ou menm tou ou gen pou chwazi l, epi ou enstale l. Lè w fin enstale l, w ap ouvri l menm jan ke mwen ouvri l la. Donk, lè w fin ouvri aplikasyon an, lè w fin ouvri aplikasyon an, kounye a la, e WhatsApp la ap gentan moute sou aplikasyon an. Donk, etandone ke mwen menm se WhatsApp Business mwen genyen, ebyen mwen klike sou li. Donk, li ba w opòtinite ak tout foto ki genyen sou stati moun, ok, sou stati yon moun. Donk, sa se tout foto ak videyo ki egziste sou stati. Donk, epi laba, donk sa se videyo ki egziste yo. Ou menm ki ta renmen telechaje yon foto, oubyen pran yon foto mete sou galri w pou ke l kapab anrejistre sou galri w, ebyen ou klike sou foto a. Ou fin klike sou foto a, apre sa, ou klike sou telechaje. Donk, apre sa, ou fè ok. Sa se foto sa gentan anrejistre nan galri m nan. Epi, pou videyo a, se menm bagay la tou. M renmen videyo sa. Ebyen, m klike sou li, epi m klike sou telechaje. M klike sou telechaje. Ebyen, li ban m opòtinite pou m telechaje l, ebyen, m peze ok. Donk, ni foto sa, ni videyo sa, ebyen, yo gentan sou nan galri m nan. Donk, mwen ta renmen wè videyo sa, mwen ta renmen gade videyo sa ak foto a. Ebyen, m ale nan galri m nan dirèkteman. Ok. Ok, m ale nan galri m nan. E vwala. Men videyo a. Men videyo a. Ok. Ke mwen menm stati yon moun. Epi vwala, mwen pran videyo sa. Men foto sa tou ke m renmen tou. Ebyen, vwala ke m pran ni foto sa, ni videyo sa sou stati yon moun. Donk, ou menm ki renmen videyo sa, donk, pa bliye pataje l avèk yon zanmi w e pa bliye abòne avèk chanèl lan. Donk, n ap retounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo.